Hey guys, se Mimi, byenvni ankò sou chanèl sa. Nan videyo jodi a, m ap vin montre nou kòman m ap chanje koulè nan cheve m. Cheve mwen nwa, se kòmsa li toujou ye, m pa janm fè sa, se premye fwa m ap eseye fè sa. Se premye fwa m ap fè sa pou tèt mwen, ok? Men sinon m fè l pou lòt moun deja, dakò? E m ap fè li, epi kòmsa n ap wè kisa sa ap bay. M ap tou senpleman dekolore cheve a, tou senpleman. M ap fè sa ke nou wè nan videyo a la. Dakò, nou wè cheve m te nwa e mentnan li jòn. Se sa sèlman m ap fè, se tou. Cheve m te trese, mwen tou senpleman pran yon bwòs, m ap demele l, istwa pou m ka, ou konprann? Pou l ka demele avan m kòmanse pwosès la, e aprè, pou mwen fè melanj lan, mwen oblije mete gan pou l kapab pwoteje men w, e fò w mete gan de tout fason, ok? Paske pwodui a li yon ti jan agresif, fò w mete gan pou pwoteje l, dakò? E answit, m ap vin fè melanj mwen. Sa se mak sa ke mwen pran, men sinon gen diferan lòt ke ou ka pran a la plas, ok? Bon, aparaman, sa bon anpil, vin fè ke se avèk sa ke m ap fè li. Nou wè sa se poud la ke m ap vin pran, yo mete yon dozèt, li tou vin avèk yon dozèt anndan l, e pou lè ke w ap pran poud la pou kapab mezire, dakò? E answit, m ap vin pran yon bòl, aprè mwen genyen oksidan, mwen pran 30 volim, men sinon genyen mwens, genyen plis, ok? Tant ou pran plis, se tant li pli fò, ok? M pran 30 lan, m panse ke li mye. Aprè sa, se shampoo pou m fè aprè lè m fin dekolore pou kapab stope reyaksyon an, dakò? E aprè mwen genyen lwil doliv, non, pa lwil doliv, lwil maskreti ke nou te wè avèk bwòs e bòl la ke m te montre nou an pou m kapab fè melanj lan, ok? Sa ke mwen fè, mwen pran yon sèl dozèt, mwen pran yon sèl, mwen mete, men sinon li p ap sifi, ok? Menm lè m pa montre nou, men sinon m ap mete yon lòt de ankò, paske m pa vle pou m te al nan remelanje pou m kite l, m prefere fè yon bon melanj, e kòmsa, si gen rès rete, prefere gen rès rete, olye pa gen ankò, ok? E aprè pou oksidan li menm, mwen p ap mezire, m tou senpleman m ap mete ladan, m konn ki kantite pou m mete, e m pa mezire l, m jis pran l, mwen mete l ladan l. E aprè, n ap vin wè, m ap mete, pran lwil maskreti, m ap vin mete l ladan osi. Aprè sa se mwen, sa se mwen, sa se pa kòmsa ke yo fè l, men m a eksplike nou sa aprè, ok? Nou wè mwen pran yon bwòs pou m kapab fè melanj lan, ok? Lè m fin mete poud lan, e aprè mwen pran oksidan, mwen mete ladan l, aprè mwen melanje li byen, byen, byen. Jan ke m t ap di nou an, m vin remake ke li pa ase, m vin pran ankò, mwen rajoute lòt poud, e m rajoute plis oksidan osi pou li kapab byen melanje jan ke mwen vle l la, e answit m ap vin aplike tou senpleman. Menm lè m pa montre nou, men mwen rajoute, ok? Wè, men se li m ap fè la. Mwen te mete poud la, e mentnan mwen mete oksidan ladan li, e answit m ap mete lwil maskreti ladan. Lwil maskreti a, se jis pou li kapab, pou cheve w pa kase, dakò? Men sinon, se pa oblije. Se mwen menm ki mete lwil maskreti a, men se pa oblije pou mete lwil. Yon fwa ou fin mete sa yo ke nou wè a la, se fini. Nòmalman, ou ka tou senpleman kòmanse aplike. Men mwen menm, mwen mete lwil maskreti a, se jis pou cheve a pa kase, pou l pa twò sèk aprè. Paske depi ke ou nan dekolore cheve w, l ap kase, l ap kase e l ap sèk, si ke w pa pran swen li. Dakò? Ok, nou wè mwen kòmanse nan mitan tèt la. Nan mitan tèt la, se la ki plis difisil pou w pran. Men sinon aprè devan, se la, devan e sou kote yo, se yo ki plis fasil pou pran lè ke w ap fè ni mete defrizan, ni mete yon dekolorasyon ladan l, se parèy. Mitan, se la cheve a plis yon ti jan plis kosto. Dakò? La mwen kòmanse nan mitan, aprè m ap pase sou kote, m ap pase devan. Men sinon m te sipoze pran dèyè tèt la avan m te pran devan, paske parèy. Sou kote, devan, plis fasil pou l pran rapid, takotaw. Dèyè a, nan mitan tèt la, dèyè tèt la, li yon ti jan plis difisil. Mwen fè nou, m fè nou jès sa jis pou m ka montre nou ke pandan ke m ap mete l, fò m siveye li paske l ap pran rapid. E jan ke nou remake a osi, mwen mete nan pwent yo e aprè pou m vin kòmanse rantre nan rasin nan, paske pwent lan, fò li pran. Si m kouri mete nan rasin nan, rasin nan pral pran plis rapid ke pwent lan. Ok? Vin fè ke rasin nan ap vin plis klè ke pwent lan e m pa vle l. Se sa k fè ke mwen kòmanse nan pwent lan avan, distans pou pwent lan kòmanse eklèsi, kòmsa m ap vin pran rasin nan. Paske rasin nan prale rapid pa rapò lè ke ou fin mete l nan rasin nan, ou konnen ou genyen chalè k ap soti nan po tèt ou a, vini akselere. Akselere pwodui a, vin fè li aji bokou plis rapid. Vin fè ke l ap pran rapid rapid. Yn fè ke fò w mete l nan pwent lan avan, e aprè ou vin mete li nan po tèt ou, e kòmsa li prale byen rapid. Ok, nou wè erè, nou wè li kòmanse pran, ou kapab wè diferans lan, pwent lan m te mete a avèk rasin nan. E malgre sa, lè m fini, malgre sa rasin nan ap pi klè ke pwent lan kanmenm. Kanmenm, kanmenm, kanmenm. Antouka, m ap pale pou devan, paske devan m te mete l twò rapid, m te sipoze tann. Fè yon ti tann, byen pase l tout dèyè tèt la, e aprè m ta al mete l devan, paske devan, cheve yo fen. Sou kote tèt ou, devan, cheve yo vrèman fen. Men nan mitan avèk dèyè tèt la, jan ke m t ap di nou an, cheve yo yon ti jan plis kosto. Vin fè ke devan pral tèlman klè, devan ap plis pi klè ke dèyè tèt la. Ok? Nou wè diferans lan, tèt la, cheve a kòmanse ap pran, pwent yo gentan wè, pwent yo gentan dekolore, e mentnan se repous la, ki se rasin nan, bon, repous, ok? M di rasin jis pou nou ka konprann, men sinon, pwodui a pa rive nan rasin nan, paske lè w di rasin, se anndan kote cheve a sòti, anndan, se la ki rasin nan. Men m di rasin pou nou kapab konprann sa m vle di la. Ok? Nou wè, la m pa ka fè machann aryè la ankò, la se bon. Cheve a gentan chanje koulè, la m pa ka fè anyen la. La se swat m kite yo kòmsa, m jis rense yo, osinon m koupe yo si m chanje davi, si jamè m pa ta renmen koulè a, se tou senpleman koupe paske m pa ka chanje ankò. Konprann? Donk vwala, donk la m tou senpleman lè m fin aplike l tout kote, aprè m ap demele li, mase li swa pou tout cheve yo ka pran. E aprè pou m kapab ale rense l. E lè m fin rense l, obligatwaman fò m fè yon chanpou. Yon chanpou aprè dekolorasyon dèyè li pou l kapab stope reyaksyon an. Paske toutotan ke w pa fè yon chanpou aprè dekolò, l ap toujou kontinye ap dekolore. Ok? Menm lè li te yon ti jan fonse, si w kite l, ou pa fè chanpou a dèyè l, l ap toujou kontinye dekolore pou kont li. Malgre w fin seche l, ou fin kite l, l ap kontinye ap dekolore pou kont li. Bon, la jan ke nou wè, mwen gentan fini, mwen al lave li. Bon, aprè m pa montre nou tout detay, se nòmal. M al lave l e aprè sa se rezilta final la. Dakò? Jan ke m t ap di nou an, nou wè devan kòman l ye, devan vrèman klè e dèyè a pa, dèyè tèt la pa byen pran. Men sinon, lè m te fèk kòmanse li, nan tèt mwen, m te gen ide kòmsi pou m te fè l menm jan avèk sa dèyè a, jan dèyè a ye a. Men devan, m mete pwodui a tèlman rapid ladan l, vin fè ke m te sipoze tann, jan ke m t ap di nou an debi videyo a, donk vwala, vin fè ke devan vin parèt yon ti jan pi klè ke dèyè a, men nan tèt mwen, se dèyè a, se jan l ye dèyè a, se kòmsa m te vle l nan tout tèt la. Men bon, ben, se pa grav, antouka, se bon, li fè m byen e tout moun di m ke li fè m byen, sa se rezilta final la. M pa t montre nou lè li te fèt fin lave, paske m t ap fè prese, m ta pral sòti. Se lè m sòti kote m ta prale a, se lè sa mwen fè videyo rezilta pou m te kapab montre nou, se sa k fè ke nou wè tèt la yon ti jan, jan ke li ye a. Ok, men sinon sa se rezilta final la. Na di m sa nou panse an kòmantè. Se videyo sa m te pote pou nou. Swete ke nou te renmen l. Pa bliye renmen videyo a silvouplè. M wè nou gade videyo, men nou pa renmen videyo. Ban m yon like, ban m yon pous anlè e kite yon kòmantè pou mwen. Rete branche pou videyo k ap vini aprè a. M ap ba nou randevou pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Bizou, bizou. Nou wè m ap eseye fè chou tou senpleman. Ou konprann? Pou m wè si cheve yo ka fè chou. Oh, yo ka fè chou, an! Rete branche pou nou wè nan videyo k ap vini aprè a, n ap wè kòman sa ap ye. Dakò? Donk vwala, donk sa se rezilta final la. Ale, a plis, a byento!